So, guys, rezilta se... Ryan Little. Hey guys, mwen avèk mennaj nou la. Mennaj nou gripe. Say hi. Hi mennaj mwen yo. Kòman nou ye mennaj mwen yo? Li fèk leve la guys. Manman l pa la, manman l al, wi! Manman l, li tou ap fè kout tè. Manman l al achte, manman l al fè makèt. M te dòmi la yè swa, so anvan m ale, m ap lave, m te vin lave tou. E kay matant mwen m lave. So yeah, kòmanse vlog la la. Jana, fò cheve w fèt wi jodi a. 'Cause you can't go to school like this. Last school day, today's a whole holiday. Non, pa jodi a, but tomorrow. Today's a holiday, tomorrow's a school day. Tomorrow's a holiday too? My mom said today is a holiday. Today is a holiday, yeah. Gade yon baye, gade yon baye, Jan. Watch. Juliana gade videyo m yo 1000 fwa, guys. Like, 1,000 times. Tèlman li obsessed avèk kouzin li. Right? Yeah. Li obsessed with me, right? Hey! Hey, po m pa tete, non? M ap chache tete. Li gripe. Yeah, it's hard, those hard burgers where you have to pull them out by hand. Yeah, bay sa, bay, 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 bay. Oh my God. Yay. God. Hey, li nève, li nève. Ok, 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 ok. Bezwen lèt? I know how to make a bottle. My God, mesye a sot ban mwen twalèt la. So, m pral netwaye l. Gripe. An gripe, touzin, an gripe. M pral netwaye l, tande, baba? Labri. Ou kontan m pral netwaye w? Ou kontan? Ou kontan? Pwen nèg pwòp konsa. Li renmen lè dèyè l fre. Oh. Right? No. You can't. Let's clean you up. Paske jan m tande dyare sa desann nan brrrr. Dyare sa desann brrrr. Oh my God. My God. Oh my God. Anthony's pooping. Pale a moun yo pandan m ap netwaye w. I don't like. Say hi everybody. Nice to meet you everyone. Hi, bird. What are you doing? Ew! He's vomiting. Vomi? Ooh. Tande gaz. Bèche. Fin netwaye mesye a. Now he's chilling. I gotta wash my hands too. M pral mete l chita nan chèz li. Pou m ka lave men m. And then I'm editing. Yep. M ap edit la. So I gotta finish it. Pou m ka poste videyo a. You're gonna post Oh, that's too tight. Yep, too tight. Look. Hi. Hi, Baba. Hi, Baba. Hi, Baba. It's on camera. Ok. Ann mete sa pou li swing. Swing. It's gonna swing by itself. Oh, I need a little push. I need a little push. No, what? What's that? Ah! You gotta get some camera dirty. Soap everywhere. Guys, m fin edit la. Videyo sa sipoze lage trè byento. Ok. Wi. Eh, baby bon, m fini, m fini. Ok, ok, ok. Ok. Mezanmi. Mezanmi. M fè l rann gaz. Right? Li lè pou dòmi kounya. Bagay sa genlè prale twò fò. Ok, let me stop it. I'm gonna slow it down. Ou mete tou? Wi. Pwason, pwason. Wap pran lòt. Sa gen 8, 10 ladan. Bòk sa gen 10 ladan. Se konsa n achte pwason bò isit la. Achte pwason anbwate. Non, men because bagay sa yo e ou pou keep track. You gotta keep track of them. Like, si se yon journal w ap fè, mete bagay ou, tout bagay ou. Mwen menm gade la, m gen yon bagay la la. Yeah, m gen yon bagay ekri yo. Paske depi ou pa ekri yo, w ap bliye yo. Hello guys, bienvenue sou channel mwen ankò, bienvenue sou yon lòt vlog. Si w te la deja, bay ti video sa yon like, and si se pase w ap pase, bay ti video sa yon like, and pa bliye abone avèk channel la. M gen lontan m pa fè ti intro sa wi guys. Se kòmanse video a and then that's it. Yeah, nou wè mwen chanje like intro, video intro a. Sa m te genyen an, mwen pa genyen l ankò paske lè m te bay ranje laptop lan, m pa konn sa k pase. Sa vin rive ke m pa wè video an, so m te oblije kreye yon lòt video intro. But mwen ka mete menm, m ka fè menm video intro a ankò, sa m te genyen an. Paske m still gen video avèk foto yo. Yeah guys, so nan kaye sa, m ap montre nou yon month planner mwen achte, mwen fèk achte l. So li gen tout mwa yo, basically gen tout mwa yo ladan. From ane 2023 jiska 2000, non, from ane 2022 jiska 2023. Kòm nou konnen, nou preske rive nan 2023 la. Yeah, so li byen bon pou mwen, m p ap bezwen achte yon lòt lè ane an chanje. So yeah guys, basically sa m mete ladan se, you know, tout bagay mwen gen pou m fè, tankou to-do list, tankou bagay mwen gen pou m fè, si m gen pou m run errand, si m gen pou m peye bill, mwen mete l nan sa. Nenpòt sa m gen pou m fè ke mwen bezwen sonje, mwen ekri yo nan sa. Paske m se yon moun, guys, mwen renmen bliye anpil. Mwen renmen bliye, zanmi nou renmen bliye. So, therefore, mwen bezwen sa. Sa vrèman enpòtan pou mwen. Epi tou, m achte yon lòt kaye. Well, se pa yon kaye. Well, se yon kaye. M achte yon lòt kaye. Konsa, pou m mete kòmsi, like, tout bagay m ap panse. Defwa, guys, like, mwen toujou gen yon pakèt panse k ap pase nan tèt mwen. And, you know, dèfwa, kèk ladan yo bezwen ekri. Kèk ladan yo bezwen kòmsi, like, bezwen ekri yo. So, m achte sa pou m ekri yo. Yeah, m kwè m kòmanse ekri kèk bagay nan sa, wi. Ekri kèk bagay nan sa. Yeah, guys. So, se pati m pral pati la. Mwen pral achte yon cheve. Ok, m pral achte yon perik pou yon... So, nou konnen, nou tout konnen grann mwen rete pou kont li, right? Grann mwen rete nan kay granmoun li pou kont li. So, nan kay granmoun nan rete a gon pakèt lòt ti granmoun ki rete nan building pa l la. E pa ti granmoun granmoun nan, genyen ki jèn, genyen ki granmoun, genyen ki nan menm laj ak grann mwen. So, gen yon dam ki yon ti jan pi jèn pase manman m, pase grann mwen. M rele grann mwen manman. So, gen yon dam ki yon ti jan pi jèn pase manman m. Li konsa avèk manman m. So, and li toujou ede manman m tou avèk sik lan, lè sik li monte and everything. So, m vrèman apresye sa. And lè m ale lòt bò a tou, m pale ansanm avè yo. Griyen dan, bay ti blag. Mwen renmen sa, mwen renmen sa. M renmen pale ak granmoun tou. 'Cause granmoun konn tout bagay. So, jodi a m pral achte yon perik pou li pou m remèsye l, you know, poutèt li take care manman m dèfwa. You know, like, li di manman m kite pou fè. Menm mwen menm, like, lè m di m gon bagay, li gentan di m, men kisa pou m fè, men kisa pou m fè. Tankou kòmsi, like, m gen anemi. Mwen anemi, right? So, li toujou ap di m, men sa pou m fè, men sa pou m fè. And li konn even, like, di l ap fè yo pou mwen. So, jodi a m pral achte perik lan pou li. M te sipoze achte perik sa depi lontan pou li. Depi lontan m pwomèt, men kijan m ye, guys. M renmen pwomèt, men m poko janm ready. Wè si wè m pwomèt ou, pa panse ke m ready pou m ba w bagay la. Like, non, m pa janm ready pou m ba w bagay la vre. M jis, I don't know, m tèlman eksite pou m bay moun nan bagay la, m toujou ap pwomèt. M pwomèt avan, apre sa m pa menm, m poko menm genyen l menm pou m bay moun nan. So, se sa k rive la, se sa k fè jodi a m ap ba li l. But m te pwomèt li depi anwo, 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 anwo. E m pa gen tan tou. Ok, so, m ap mennen nou ansanm avè m jodi a. Epi tou, nou pral fini makeover grann mwen. Vrèman enpòtan. Paske l ap tann mwen. Depi avan l di m konsa, aw pa vin lise cheve a mwen, 'cause m pral lise cheve l and stuff. And then, yeah, so nou pral fè sa jodi a. And then, m ap mennen nou ansanm avè m. And then, m kwè m ka pase kay matant mwen m al pran bouyon, li fè bouyon. And m pa gen anyen pou m manje demen si Dye veut. Guys, m pral ban nou yon sezisman. Mwen pèdi bag mwen. Bag fiyansaj mwen, m pèdi l. M pa konn kote m lage l. Mwen konnen m gen defo retire l lè m ap lave yon bagay. But m pa ka sonje si m te retire l lakay la or si m retire l nan travay la. 'Cause nòmalman m pa konn retire l nan travay la. M pa janm retire l nan travay la. 'Cause travay la, lè m ap lave yon bagay, m toujou met gan nan men m. But bò isit lan, non, yè lè m vini sot travay. Yè lè m te vini sot travay la, I feel like m te retire l, but m pa ka sonje kote m retire l. Ah, I don't know, guys. I don't know what to do with myself. Epi tou, m gon lòt bagay pou m di nou. Tann. Ok. Men. So, nou te sonje m te di, nou sonje m te pale de sa, pa vre? So, m te pran l. M te pran l avan yè. Avan yè, avan yè. So, guys, rezilta se, mwen pa ansent. Nou wè kote dezyèm nan di not pregnant. So, mwen pa ansent. Si l te anlè la, m t ap ansent, but sa, m pa ansent. Si se te anlè la ki te parèt la, m te ansent, but la, m pa ansent. So, se de li gen ladan. So, yeah. Sa, m p ap gaspiye l, m ap tou kite l la, you know, pou nenpòt lè ankò m santi kèk bagay ki pa, you know, kèk bagay m santi kò m etranj, whatever, m ap pran. But, yeah. I'm not pregnant. I'm not pregnant. I mean, se pa yon bagay m te, expect vrèman. I mean, m konnen m vle fè pitit nan laj sa m rive la, m vle fè pitit, m ready pou m fè yon timoun. But se pa yon bagay kòmsi like m te expect vrèman. So, yeah, I'm not disappointed. Yeah, so li negatif. Ebyen, ok guys, m ap mennen nou ansanm avè m. M ka pase kay grann mwen, kòm mwen di nou, m pral fè makeover a pou li. M ap ba nou outfit of the day lè m rive kay matant mwen. Alright, bye. Ok guys, so, manman m toujou gen yon zanmi l ki toujou ap ba l manje, pakèt bann manje. Not necessarily manje, but, you know, like zonyon, bagay vejetal, whatever. And then bagay sa yo tou. So, m pral pran nan sa yo pou m pote bay dam nan tou. And then m ap pote pou grann mwen tou. Sa e zonyon. Then sa se mayi, kawòt. M pral pran nan kawòt la, 'cause kawòt la gentan kòmanse pouri. Manman m la te plen bagay, manman m netwaye yo. An menm tan tou, li jete yon pakèt soulye m. Yon pakèt soulye m mwen te gen. Yon pakèt soulye m, bòt winter mwen, tout bagay mwen te mete la. Sa se yon bwat m ap fè pou m voye bay ti kouzen m, ti kouzin mwen Ayiti. M poko pake l. Sa se yon dezyèm bwat. Sa se yon dezyèm bwat mwen gen pou m mete bagay pou granpè m. You know, pou kouzen m, kouzin mwen. But fòk m al achte tape avèk sachè nwa pou m mare yo. I mean, pou m pase sou yo, epi tou pou m tape yo. Apre sa pou m voye yo ale. Yeah, guys, so, yeah, manman m jete bagay yo. M sot rele l la, m di l, wow, ou jete tout bagay mwen yo, like, bagay m achte, bòt m achte byen chè, wi. Jete yo. Anyways, so m pral pran bagay yo pou m mete. And guys, mwen gen sachè sa, ki gen pakèt rad fredi, like chanday ki pa bon pou mwen ankò, jakèt ki pa bon pou mwen ankò. Ou konnen m pa ka voye sa yo Ayiti, 'cause yo kenbe cho. So, mwen pral bay yo nan donasyon ki bò kote kay grann mwen an. M pake lontan sa pou m te fè sa, but m pa t janm fè sa. So, m pral fè sa jodi a. M panse m t ap jwenn ring nan nan machin nan. M chèche, m chèche, m chèche, m pa jwenn li. Sorry, pou moun ap pèdi bag, moun ap pèdi bag fiyansaj. Sa yon move siy, wi. This is crazy. M panse n ap, m konnen n ap di m twò kalm pou yon moun ki pèdi yon bag fiyansaj, but èske m, sa m pral fè? Èske m pral kraze kò m? Èske m pral touye tèt mwen? Like, mwen menm, e konsa m panse, tout se vanite, menm si nou travay di pou bagay yo vre, but tout se vanite. Èske m pral touye tèt mwen pou sa? M pa ka touye tèt mwen pou sa, guys. But m ap still kontinye chèche l. Maybe li ka nan rad mwen. Maybe m ka kite l nan travay lan. But yeah, m ap gade pou mwen kote m kite l. So, m deplase. Ok, so m pral achte cheve a anvan. M bliye pran bòl la pou m mete bouyon. Shit. Shoot, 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 shoot. E ou m ap tann pase, ou m ap pase, wi. Yeah, guys. So, m pral pase fè gaz anvan. Fò m fè gaz pou semèn nan. Fò m fè gaz pou semèn sa avèk lòt semèn. But kay matant mwen, lè w wè m ale lòt bò sa, li tèlman manje gaz. Tèlman boule gaz. Unbelievable. Anyways, n ap wè talè, ok, guys? Moun nan dèyè l. Gade, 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 gade. Moun sa yo pa pè, non? Hey. Stepped off the golden. Nobody cried. Nobody even noticed. Sa yo pa lèd, non. Look at this one. Gen natirèl. M genlè e koulè sa m ap pran pou li, 'cause e koulè sa yo l renmen, renmen koulè chofe. And then m wè sa la, sa pa lèd non. Sa se on synthetic wig, but it's not bad. M pa renmen synthetic wig yo non, but m ka achte sa pou mwen, pou m mete pou m al travay. I had a dream. I got everything I wanted. Not what you think. And if I'm being honest, it might have been. Pran, ebyen li ba w 2 dola, discount sou li. Mwen gentan fin achte, and now mwen prale kay grann mwen an. So lè m rive kay grann mwen, m ap montre nou. Nou wè perik m achte pou dam nan, 'cause nou p ap wè l ankò. M achte jòn nan, m achte blond lan, ti kout ki gen blond ladan nan. Se li m achte pou li. Li pa t vann chè. Li pa vann chè. And then ni sa m achte pou mwen an tou pa vann chè. M jis bezwen bagay konsa, konsa pou m mete, pou m mete pou m al travay. But mwen wè kòmsi, like, li gen U part. Li gen U part, m te bezwen perik konsa, but m gen pou m achte yon perik konsa, but l ap, mwen vle youn nan, m vle youn ki gen human hair. But sa m achte l, I think li sentetik. M achte l pou kounya, pou m ka jis mete pou m al travay. Okay, guys. Mwen rive kot manman m nan la, kot grann mwen an. M pral bay donasyon an. So se la. M pral bay li. Wè. Do good. Donate. Nou tande, people? Do good and donate. Wè, konsa. Mete l. Then voye l ale. Wè, it says thank you. Li di m li fè yon bouyon la, but m ap di l pote bouyon mwen pita, lè l ap vin depoze dam nan, paske m pa pral degringole al lòt bò a vre. Hey guys, m rive kay grann mwen, ban m fè outfit of the day pou nou. M sonje m te achte mayo sa nan Forever 21, mwen kwè. M pa sonje ki bò egzakteman. Li see-through, kòm nou ka wè. M renmen materyèl la, m renmen jan l see-through an, and then jan print sa yo, m renmen print lan sou li an. And then, mete yon pantalon. And if I'm being honest, it might have been a nightmare to anyone who might care. Thought I could fly, so I stepped off the golden. Zong mwen kòmanse ap pouse. M pral achte, m panse m pral achte yon bagay. E pa baz non, yon tretman li ye. M pral achte l pou m mete sou zong mwen, pou zong mwen pa kase. Ban m montre nou. Ban m montre nou sa m achte. Perik m achte a. So, jan m te di a, perik la, se yon perik sentetik li ye. Mwen model la ki sou li a. She's ready. So, m pa achte perik sa chè, m achte perik sa 26 dola. Kòm nou ka wè, 26 dola. M jis achte l pou travay, jan m te di an talè a. Paske vrèman, lè m pral travay, m gen plizyè perik, guys, but lè m pral travay, m bezwen bagay ki pi easy. M bezwen bagay ki pi easy pou m ka jis foure nan tèt mwen, mete cheve m. Dèfwa pou m ka mete cheve m deyò. Sa, kòm nou ka wè, m pa bezwen met cheve m deyò, but this one, Li se yon U-part wig. That means, m pral ouvè mitan an pou m pase cheve m ladan. Li pa mal non. Pou yon wig ki sentetik. Pa mal ditou. Bon, m ka koupe ladan si m vle. Ok. So, men kijan l fèt. Men kijan mitan an fèt. Men kijan mitan an fèt. Li gen sa yo, clip sa yo. M ka antre yo nan cheve m. Li gen de lòt clip la ankò. Ok guys, si nou vle wè kote m ap enstale perik sa, mwen gen yon lòt videyo m ap fè. Kote m ap enstale perik lan, kote m ap style l and stuff. M ap mete l nan lòt vlog. Men longè l. Actually, si m vle koupe ladan, m ka still koupe ladan, but mwen renmen longè a, longè a pa mal pou m ka fè chou. Ou konnen travay m pral travay avè l. Lè m nan travay la, nou pa ka kite cheve nou lage. Fòk nou toujou mare cheve nou. So yeah. Oh, gad jan figi w bèl non. Oh, oh, hey, hey. A figi m gen. Figi w bèl. Ou sanble yon jèn fi, wi. Hein? Sa w ap chèche la? Linèt ou? Oh, ok. Bon, apa kitèks sa gentan defoul fwaye nan men w? Kisa? Kitèks sa. Gentan defoul fwaye, ki pwoblèm sa? Di m non. Ou ka konn. Vin detrese tèt ou pou m ka pase cheve a pou ou. Pase? Wi. M pa nan pase cheve. Non, bay yon moman wi. Pase l ap pi byen, l ap pi byen bagay lè w ap trese l. Vini non. Lè pou vin la e radote w ap radote. Non, m pral met fè a cho pou ou. Fò m met fè a cho anvan. E la m ap fè l, ban m al pran fè a pou ou. Kidigi. Oh, gade Ida non. Ida, Ida ton sur ton. Ida pa janm pap mache li menm. M dakò. Depi maten m pa wè l. Ida frèt. Bon, kot fredi l fè la jodi a? Jodi a pa fè frèt. Yeah. Oh guys, m t ap bliye montre nou. So, m achte sa. Kawoton. M tande ti bagay sa bon pou tach. Tankou si w gen tach nan vizaj ou. Like, mwen menm, m se yon moun like, m gen ti tach, lè w wè bouton leve nan vizaj mwen, m pete yo or whatever. M pa renmen pete yo actually. Si yo pete pou kont yo, and then ti tach la parèt, m pral mete sa sou li, sou tach la. M pa pral pase l nan figi m, nan tout figi m non, paske m p ap bobistò. M pa against moun k ap bobistò yo, but mwen menm m p ap bobistò, so. So, kawoton, m ap gade yon ti videyo. Dam nan di l vrèman bon e m wè figi l byen bèl vre wi. So, moun k ap itilize kawoton pou pase sou yo pou fè po yo bèl, maybe yo ka konnen, yo ka konnen sa l ka fè vre wi. But yeah, li vini nan ti boutèy sa. M al pase l epi tou anba la, m renmen nwa paske m renmen niche po bouch mwen twòp. So, m ap pase l anba. Paske tout sa m achte pou m pase nan tach yo, yo pa fò. Santi bon. Li santi bon. Ou konnen gen de krèm ki konn like gen move sant, sa pa gen move sant. Sa m achte ankò, m achte kreyon sousi. M achte 2, m bay madanm, m bay dam nan youn and then m kenbe youn. That nigga munch. You thought I was feeling you? Bon, pa de boys di pè manje pou sik la pa monte. Konn gen bagay sa? Fò manje wi fanm. Fò manje wi. Vire madam. Kote m pral vire a? Vire kat ou. Machin nan k tire cheve m nan. Mwen m pase cheve a souvan. M pa pase souvan. Bon, bagay mwen prèske dichaje. Li dichaj? Li prèske dichaj. Toutou ap dichaj. So guys, m fin fè tèt la. M pral fè yon ti sousi. M te gentan shave sousi manman m deja. M pral mete yon ti kreyon sousi. Mwen m pa janm ka leve tèt li. To anyone who might care. Thought I could fly. Sousou yo gwo. Sousou Dani. Kote Dani an? Sousi bèf. Hey, ou sonje lè ou te gen cheve, pil cheve long wi. Founi, cheve founi wi. M pa gen spray. M pa gen spray. Si m te gen spray, m t ap flite spray. M pa gen spray. Pwodui, sa se rezilta final. Nou ready pou nou wè? Cheve a tèlman, cheve a bèl wi but I don't know, konn cheve manman m nan ti jan vin fen kounya. Cheve a vin fen so li pa tèlman parèt jan l ta, li pa tèlman parèt jan l ta sipoze parèt la. Paske l natirèl li pa gen pèmanant. Ou mèt ale wi, lè m vini, lè w vini m a trese pou ou. Mèt al regle afè w. Ou mèt al regle biznis ou kounya. Anlè kilè li la, w ap ret la toujou? Enben si m ale wa fè Francine bay li pou m anvi al anba m al pran ti frechè la fè cho. Anben trese tèt mwen. Non ann ale. Trese l mwen. Ann ale. Li lise ou ka fè yon chou ansanm avè l. Ann ale non. Ann al anba m santi m cho la. M cho. Ki bò k cho a? La cho. Anpil anpil. Ki bò m ki cho a? E chèz la ka ban mwen. Sa k cho? Bouyon. Tête de charge. Travay mwen fini la. Travay mwen fini. M pral chita anba, m pral pran ti van apre sa m ale. Bye bye, m ale ka bobo chomè. Demen si Dye vle m pral travay a 9 è. Gade jan tèt ou bèl. Non. M pap tounen monte la ankò. Ay, li lè m al rele mari m. Lè pou m al rele mara m. Nigga munch. M ap rele baby. My baby. Tout zanno m achte guys, m pèdi yo. Jodi a m wè ti grenn zanno sa lakay la. M jwenn ti pè zanno sa lakay la, m mete l nan zòrèy m. I'm always losing shit. Always. Oh, kote l fè? La rele m back. Kounya m pral achte bubble tea, bubble tea, what's the name? La m pral achte bubble tea. M kanpe la, m kanpe kote m kanpe a la, m pa sipoze kanpe cause m kanpe bò kot bagay fire sa, bout bagay dlo sa. M pa ka kanpe la non guys, but m ap eseye. Mwen mete siyal mwen la. Mwen mete limyè m la pou m kouri antre anndan and then pou m ale al achte l. So ok guys. M vin achte bubble tea. So y ap prepare bubble tea m nan. M pake devan la. M pral montre nou kijan m pake. Gade yon pake. Gade yon pake Jezi. Yeah, so m nan bubble tea an la. Y ap prepare l pou mwen kounya. Jan m pake a pa bon non. Guys, yeah, so m oblije fè outro a nan telefòn mwen cause kamera a di chaj, m pral mete l nan chaj. So yeah guys, M panse m te pèdi bag mwen an, mwen jwenn bag lan. Mwen jwenn bag mwen. Oh my God. I mean, si se yon tès Bondye, si se yon tès Bondye t ap ban mwen, Bondye t ap ban mwen pou l wè si m renmen bagay materyèl, then m pase tès sa paske m vrèman, vrèman, vrèman pa yon moun ki materyalistik, ki materyalis, and m vrèman pa bay, like, bagay materyèl enpòtans konsa. But nan ka sa, si m te pèdi l vre, li t ap fè m mal paske ou konnen se boyfriend mwen ki ban mwen and stuff. And se pa nenpòt bag li ye, se yon bag fiyansaj. So, ou konnen se li ki ban mwen, se yon bag espesyal li ye. So, mwen te yon ti jan, kè m te yon ti jan fè m mal, and m te yon ti jan di, m pa responsab, m pa responsab, m te kòmanse ap blame tèt mwen. But, m vrèman pa renmen bagay, m vrèman pa fè foli pou bagay materyèl. But yeah, yeah, m ta pral di ke, like, jodi an, like, m te yon ti jan down, m te yon ti jan santi m down, lè m fin pèdi bag la, paske m wè pwoblèm sou pwoblèm, pwoblèm sou pwoblèm, like, gen kèk bagay mwen pa share ansanm avè nou, m pa pataje ansanm avè nou, paske mwen se yon moun m renmen kenbe kèk bagay pou mwen. Menm si mwen chwazi fè bagay lavi YouTube sa pou m ap pataje ansanm avè nou, pou m ap pataje jounen m and stuff, but gen de bagay mwen still kenbe pou mwen. So, pwoblèm ke mwen gen an, se youn nan bagay ke mwen. Yeah, tout sa yo se pou m di ke, you know, menm si ou gen pwoblèm, menm si ou gen pwoblèm, pwoblèm yo, defwa yo vini, lò y ap vini, yo vini youn dèyè lòt, youn dèyè lòt, yon sèl kou. Menm si ou gen pwoblèm, pa janm bliye ke nèg anlè a, nèg anlè a konn tout bagay, nèg anlè a la pou pwoteje w, jis priye, kenbe fèm, kenbe fèm, pa lage, and then klè, netwaye tèt ou, you know, clear your head pou avanse alavan. Pa janm, pa janm fè kòlè, ap fè, you know, ap fè kòlè, fè blame tèt ou, jan m t ap blame tèt mwen talè a. But m pa t fè kòlè or anything, m pa t di, ah, m fin ak vi sa, vi sa toujou ap anmède m, toujou gon bagay. Konprann? Jis rete kè kalm. M te kè kalm, guys. Kè kalm. Atout mwen gen pil pwoblèm, m kè kalm. E m panse se konsa pou yon moun. Yeah, lavi a e konsa li ye, li gen ups and downs. W ap toujou rankontre difikilte nan lavi, w ap toujou rankontre pwoblèm. Men lè w wè gen pwoblèm yo, lè w ap face pwoblèm sa yo, jis deal avè yo, kè kalm, jis pran san w. Like, defwa m konnen, like, gen de pwoblèm ki plis ke yon lòt pwoblèm. And ou santi w ap pèdi tèt ou, jis pa lage kò w, bagay tèt ou pou mache, bagay tèt ou pou nou ale alavan. But yeah, guys, mwen ti jan kontan, mwen jwenn bag mwen an. M ap fèmen ti videyo sa la. Mèsi anpil si w te pase sou channel mwen an, pou te gade ti videyo sa. M ap di nou abòne, pa bliye abòne avèk channel la, abòne avèk TikTok mwen, abòne avèk Facebook, non pa Facebook, non, Instagram. Yeah, so guys, pa bliye abòne a TikTok mwen, Instagram, Snapchat, and then pa bliye bay ti videyo sa yon like, and pa bliye abòne avèk channel la. Mèsi anpil si w te fè yon ti kout pye, ou te fè yon ti pase sou channel mwen. N ap wè a la pwochèn. Bye guys!